Mèsi. Nan lavi sa, ti jèn vin tounen vyeya. Ou pa konn, ou pa wè moute, ou pa wè desann, ou pa wè kisa ou ta dwe fè nan lavi sa, mesye. Men podyab. On sèl vye zanmi m konte sou li menm, li fè m vin la plizyè fwa, m pa janm ka jwenn misye. Koz m pa konn sa k pase, si misye pa bon patnè m, ki jan m bon patnè misye. Podyab. Pa sa m ta dwe fè nan lavi sa non. Waw. Mesye. Men m konnen yon jou kanmenm Bondye ap di yon mo pou mwen. M p ap janm dezespere nan lavi sa. Nan lavi sa, l pa mande fò dezespwa. Fòk ou kapab gen kouraj. Di yon mo pou mwen, papa. Oh! Sa k ap fèt la, nèg m nan? Kòman sa ye menm? Anfòm, anfòm, anfòm. E kòman sa ye pou ou, monchè? Tout bagay byen, frè pa m. Kòman moun yo ye menm? Ah, ou konnen nou la konsa. Ah, frè m, m p ap ba w manti, a plizyè repriz m toujou vin la. M gen nenpòt 3 jou depi lè m vin la menm. Ou te di m pou m kapab vin yon kote bò isi an, m vini lendi an, m pa wè w, m vini madi an, m pa wè w. Monchè, m kapab di w e pa fòt mwen non. Sa ye se pakou m ap fè. Ou konnen pa rapò de moun nan m t ap pale w de li a. Kounye a li menm se kounye a, kounye a mwen menm tou m ap pral eseye rele misye pou m ka wè sa l ap di pou ou. Oh, bon bagay monchè, a pwofite rele moun nan monchè. M ap pwofite pou m rele misye. Ay, m ap mal pase frè m, sèl sou m gen espwa menn, sèl sou m gen espwa frè pa m. M ap pral eseye pou m wè si telefòn misye ap sonnen la, apre sa pou nou, ah ok dakò. Bondye pi fò. Tout glwa pou Bondye men. Gen la zanmi m. Nou la kou sa gen la, gen la kòman sa ye m gen de jou m pa tande w wi. Ah sa fè lontan wi, ou konnen pa rapò de moun nan m t ap pale w de li a. Sa k pase misye, misye rantre? Misye rantre pa rapò de travay la misye t ap mal mennen pou nou nan zòn kote ye a, m te fè l rantre. Ou fè misye rantre? E sa. M te fè misye vin jwenn mwen. E sa. Kounye a pandan nan lari a m jwenn misye. An mwen. Ah ben ok dakò pa gen pwoblèm. Ya mwen ret sou lin nan. Mesye o, gade de koze mesye. Nèg yo lage bèt nan pwalyèn nan, yo fin fè l manje tout ti pwalyèn nan nèt. Yo fin fè l manje tout ti pwalyèn nan. Demen si Dye vle, y a di w se malfèktè, y a di w se pa vle wè moun. Èske w konprann? Èske la a gen kote pou yo lage bèt? Non. W ap redi, w ap re non anba labou pase m tounen, sal kò w. Hein? Sal kò w. Epi pou w wè si w a demen si Dye vle si pitit, madanm pitit pa pase grangou, men kisa yo fè menm. Men kisa yo fè. Epi ti nonm nan menm, lè w voye nan jaden, hein, lè w voye ti makak nan jaden, ou di vin gade jaden an, li di w wi. Li te di m bèt pa rantre la, e pa bèt. Gade sa bèt fè. Gade sa bèt fè. Mwen menm, m ap pral wè, m ap pral chèche jwenn ansanm ak moun sa a k ap lage bèt la pou li pale m de ki prevyen, de ki mannigans. E lè m rive, fò m jwenn avè ti makak. Fò m jwenn avè l pou m konnen nan ki, nan, de ki prevyen li fè jan de bagay konsa. E, èske sa dwa, e? Èske se yon bèl bagay? Moun nan vini, lage bèt li, gade, gade, gade kòman li manje. Gade kòman li manje jaden. Ou wè? Men, enben, de tout fason, m ale lakay la. Epi lè m rive, m gen pou m pase kote frè m nan la. Twòp tan. Menm yon bagay ya lage nan men m. Menm yon bagay ya lage nan men m. M ale wi. E di m non. E di m non sa bòs la di w. Bon, m pale ak bòs la la, sa yo ye la, bon konnen, nou poko fin abitye ak moun nan, ou konnen mwen, mwen rekonèt ou, men m poko abitye ak moun nan. Non, ah non, si te pou sa m ap fè sa. Ah, e kilè w fè sa, kilè w fè sa, paske ou konnen, bòs la pa gen tan, ou konnen. Bon, m pa konn. M pa konnen pou le moman kounye a si nou pwè apre sa mwen menm m ap pral ansanm ak misye lakay mwen osinon si m mèt pase ansanm avè l. Bon, mwen pral ak misye lakay ou. Pa gen pwoblèm, fò w wè moun nan. Paske fò m wè moun nan, mwen prezante l moun. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm m ap pral ansanm ak misye lakay mwen, apre mwen menm m a pral ansanm avè l kote nou. Nou mèt konfye de mwen wi ansanm avèk misye. Misye on bon moun li ye wi. Non, bon sa, ou konnen kanmarad la, ou konnen le pli souvan toujou moun pran move kou nan men yon seri de moun, sitou nan moman la, ou konnen, ba yo kou pa yo ye, pa fè okenn moun konfyans. Ah, ok. Mwen menm, mesye, ou konprann? Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Mwen, depi w wè m di w se yon bagay reyèl. Ou pa konprann, bòs mwen? Alèz mwen. Kounye a nou menm. M pa kòman pou m remèsye w la non. M pa kòman pou m remèsye w menn paske se pi bon patnè ke m te ka genyen nan vi m menn. Yo. Monchè, monchè w konn kòman bagay la ye. Bagay la se len a lòt li ye. Si te mwen menm ki te nan sitiyasyon an tou, w t ap ede m. Ou pa konprann, ou te ka ede m. E konsa tou se sa k fè m. Ou konnen, se kote ki bon, se la pou ye. Non, Zomò, gade, ban m di w yon bagay, Zomò. Papa m te voye m gade jaden pou m wè si bèt pa t rantre ladan. M pa janm ale, non. Anben, m te pase, m pa gade si bèt yo rantre, non. Anben, Zomò, genlè landjèz w ap fè, m pa fi yo menm, non. Anben, si w vle mwen kay nan jaden yo, mwen kay gade pou w wè. M ka fè yon ti chita la, Zomò? Wi, nou chita la, avanse. Men ou menm, Zomò, m pa konprann ou menm. Genlè ou menm ni sèl mache manje lakay moun ou konn. Lakay moun, manje a lakay moun pi plis. Men, visye w ye, ou visye, ou manje lakay tout moun, menm lakay vwazen an, yo pa kite manje menm. Bon, mwen manje a chen m manje. Ah, monchè, ou depase lemond menm, ou depase menm. Depi w gen menm chen yo jwenn nan lari ap manje. Ah, monchè, m pa fi yo menm menm, m pa fi yo menm. Pase lòt semèn nan genlè menm ou menm ou vini menm w ap pase mizè konsa, w ap manje lakay moun konsa menm. W ap fè moun touye w pou manje wi menm. Depi w wè grangou ba ou, grangou a touye w, sa w jwenn non pran. Ou visye twòp menn. Bon, talè a la may nan kizin nan, may gade si gen manje, may manje, m fouye men m lale m boule. Ah monchè, ou mal boule monchè, nan dan pou te boule, ou mal boule, ou visye twòp. Kon mwen mèt a manje a. Monchè, ou te byen boule paske ou pa ka jwenn yon bagay, se de zanmi nou ye, ou jwenn yon bagay, ou pa ban m ladan l, ou byen boule. Li pa t menm ase pou mwen menm. Non monchè, ou te ka se yon ti kal nan pòch mwen menm nan foul, nou ta manje ansanm. Bon te pran ti kal nan mwen, mwen ta manje a fini. M pran foul mete anndan grenn, grenn an boule wi. Kote, ban mwen makout ou a. Men li. Ah, bagay la gou. M ap pran misye m al avè l lakay mwen. Anben, pa gen pwoblèm, nenpòt sa, nenpòt jan bagay la ye a, m ap rele m, nenpòt lè w rele m nan, lannwit, lajounen, nenpòt lè ye a, bòs la, m ap ansanm ak bòs la m ye a, nenpòt jan w rele m nan, m ap ka bò kote w, ou konprann? Anben oke, dakò, pa gen pwoblèm frè pa m. Anben mwen m deplase. Pa gen pwoblèm. Ahan. Oke, dakò, mèt akwoche. Ahan. Anben, jan w wè m di w la, bagay yo se konsa yo ye. Ou konprann, n a prale lakay la, depi si Dye vle, n a. Kòm m tande w t ap pale avèk sitwayen la, ou konnen nou bezwen moun pou n veye, pou n mete veye kay la, kisa w ap fè? W ap wè kiyès moun li ye? Deja konnen m pa mwen se moun ki m pa renmen nenpòt moun nan bitasyon bagay sa yo konprann. Ebyen Lago, ou gen kòb sou ou? Non, m pa gen kòb men fò w mèt yon ti bagay pou. Pa pran tout sa monchè met nan pòch. Mete gaz epi ok n ap wè. Fè pridan wi. Gade kòman lavi a pyeje mesye. Mizè a di mesye. Pandan m kanpe la, ban m kontwole anlè pye mango sa pou m wè si m pa ta jwenn kèk grenn mango pou m manje. Paske jan m wè, li konn gen mannan wi. Ban mwen kontwole pou m wè. Mwen kontwole pou m wè si m pa jwenn kèk grenn mango. M fin ale non papa. Oh, oh, mesye, genlè la pa gen mango non. Pase jan m ap gade la, m pa wè anyen menm. M gade nan tout branch yo la, m pa wè anyen menm, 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 menm. Se mizè ap malmennen m wi. Mizè ap malmennen m. Oh, nèg pa m nan. Oh! Sa k ap fèt la menm? Oh, Patricio, atye, nou gen lontan n pa wè wi. Monchè, sa fè lontan wi, kounye a dirèkteman, jan bagay yo ye la menm, sanble w ap dèyè mango la wi. Atye nèg, m moute pye mang lan la m wè si m ta jwenn yon grenn mango. Monchè, gen mango wi dèyè a, dèyè a. Konsa mwen menm tou m pa bon la menm. A vle di, si te gen mango sou li, e ou k ta jwenn. Oh, kòman sa? M pa kwè e ou k ta jwenn si te gen mango sou li. Ay, jan bagay la, ban m wè si m a desann papa. Anben gade pou wè sa k fè sa. Ban m vit pale avè w. Eli. Bon konpayèl. Ay, se la, bay move zanmi an, move zanmi sa ye. A men se sa menm. Paske menm tonbe la, w te ka gentan kenbe m. Kòman m ta pral fè pou m te ka gentan atrape w la? Paske menm moute la, mizè k ap bat mwen. A men konsa mwen menm tou, mizè, mizè a pa bon menm. Si te gen mango la, byen si ke se mwen ki ta pou manje, paske m pi mal pase w. Oh, si te nan kondisyon sa w ap gade pou paske jan m fre a, w ap di ou pi mal pase m, anben se lè se nan sa w echwe, nèg an mwen. Non, so, se nan sa w echwe. Ou pi bon pase m, paske mwen men li. Lè w ap gade ou fre, ou bon gason, men mwen men etanm. Cheri, kòman w ye? Kòman w ye la, cheri? Li pa pral manje? Non, jis m t ap pale avèk sitwayen an, zanmi m nan. Li te la, li t ap di m sitiyasyon yon bon zanmi pa l ki rele l pou yon lòt moun. Ou konnen nou bezwen moun nan pou travay lakay la, jis li te la avè m la, se sa fè m poko rantre al manje. Li di m li pral wè kiyès de moun ye, ou konnen nou pa ka pran tout sòt de moun pou vin travay avèk nou, jis li soti la. Di m non, konte m sa k gen non, pale m non. Ki manje w fè jodi a, cheri? Bon manje, manje m konnen w renmen an li menm mwen fè cheri pou al manje. Men m pa manje non, men m pa manje. Kisa w pa manje a? Ou konnen depi yè swa lè m kouche m pa t byen dòmi. M ap panse a pitit sè m nan ki t ap pale avè nou an. Ou konnen l pa alèz, m pa t janm konn konsa. Sa gen kiyès? Li di li pa alèz, li pa alèz. Sa Tchenka wi. Malad. Li di mèt wè la de pa fini souple. M pa konn sa pou nou ta fè pou li la, nou ta voye chèche jan peyi sa deja pa bon an. Ayayay, ebyen cheri m konnen. Se tramite yo pou n fè, papye yo, avoka a, epi jis pou nou fè l antre, pase nou pa ka gen fanmi nou Ayiti, fanmi pa w se fanmi nou. Nou pa ka gen yo Ayiti ap pase, ap pase mizè epi jis pou nou kite l ap pase mizè, se jisman pou nou voye chèche li epi se fini. Nou pa ka byen pase nan peyi epi pou fanmi nou ap mal pase. Kilè w panse nou ka voye chèche l la? Ebyen cheri, nou pa gade pou wè kisa sa ap depann de si se kòb pou nou voye pou l ranje kò l, pou l kapab vini. Nan menm mwa desanm nan la menm. Ah ebyen konnen, lè w fin manje, lè w. Finisman mwa novanm nan la, nou vin chèche. Enben ok, lè w fin manje cheri, pita n a plis òganize sa. Al manje wi. M ap al yon kote, m pral kote yon moun la. Mwen vant lan vrèman ba. Ki bò w prale la cheri? M ap al kote yon moun ki te di l te bezwen mwen. M pral pale yon bagay ansanm avè l. M ap retounen tousuit. Ebyen ok. Antre al manje wi cheri. Fè pridan. Wi dakò m ap. E fè chofè a moute e pran machin blan an, ou konprann? Wi m ap fè sa, m ap vini cheri. Ou kapab, ok, dakò. Yeah. Pou kanal la fèt. Bay yo ki si tèlman pa bon pou mwen la wi. Non. Bay yo pa bon la pou mwen ditou ditou. Veye w pou bèt yo pa vini non, paske ou konnen bay yo jan yo ye. E pou ap grate. Non, ou konnen. Anben. Mwen menm gon vye pè rad, sèl pè rad sa m gen. Anben kòman, kòman sa, sa k pase la? Anben ok, pase m ap gade m wè sa m a fè. Anben koupe. Anben, pa gen pwoblèm. Anben bouske lavi a. Anben n al pran lari a. Pou nou wè kot kòman nou ka fè sa. Ann ale wi. Ann ale pou n al, pou n al distrè nou. Bon, bagay yo pa bon. Ann distrè nou. Bagay yo pa bon la ditou.